Komisè Muscadin, bonsoir, s on plezi pou avè n, ou nan emisyon Ti Koze ak TT slash Chimen Verite. Kòman nou ye komisè? Nou la, n ap batay, n ap frape, n ap kontinye lit la jiskobou. N ap kontinye lit la jiskobou. Ann ale la komisè, gen yon dosye ki kenbe aktyalite an, se asasina yon nèg ke ou te metrize, men lè n konfime, ta sanble misye se ta yon bandi. Kisa k eksplike ke ou te egzekite towo sa a ki te nan men w nan? Nèg yo te o nonb de 5. Klè nèg yo se te vin elimine m. Ok? Mwen te enfòme, mwen te vin enfòme yo de sa k pase a, otomatikman mwen menm, m te vin desann anba a. Lè m te vin desann anba a, e m pote boure sou nèg yo, e 3 nan nèg yo tonbe. Gen 2 ki chape. Sa pase nan dimanch swa. Nan lendi, w ap tande m? Granm maten, m rele DDS la, DDS la ban m yon bakòp, m al afwonte nèg yo. M fè inèdtan edmi ap kouri machin, inèdtan, prèske dezèdtan a pye, epi m plonje, m rive sou kay la, m sèke kay la, youn nan nèg yo chape, ti sa ki te zo pwason an, finalman nou arive pran misye. Kòm misye te rele m, li te di m li gen plan pou l egzekite m, mwen nan m arete misye, e met men sou misye, finalman men m poze l kesyon. Misye di m wi efektivman wi, men sa k genyen, men sa k genyen, men sa k genyen. Finalman misye mouri, fòk misye ta mouri, nenpòt ki jan fò l ta mouri. Paske m pa t ap ba misye chans. Paske plan nèg yo se te vin egzekite m pou etabli gang yo nan nwit lan. E te plan nèg yo sa. E sa, e se si nèg yo te di m sa. Donk, ala misye mwen te mwen enfòme, e nèg yo te rele m yo di m ke nan vil la. E answit tou, nèg ti mesye Matisan yo, te voye yon videyo ban mwen. Nèg yo te di m konsa ke yo p ap tire m. Nèg yo te di m se a manchèt y ap pran m. Donk, m te vle voye yon siyal ba nèg yo. M te vle atake nèg yo a la hauteur de ses actes. M te vle moutre nèg yo se pa sèl yo k ka rache moun nan peyi a. M te vle moutre nèg yo se pa sèl yo menm ki ap tiye nan peyi a. M te vle moutre yo se pa sèl sa y ap fè a m ka fè l tou. E m ka fè l pi byen pase yo. Ok? Aktyèlman la Okay kraze la. Gon gwo bagay Okay wi la. Ok? M pa konn sa k pase la. Gon gwo fenomèn Okay la. Pandan m ap pale avè w la la. Ok? Enfòme pou mwen. Non, nou pral enfòme e nou pral konnen sa k pase Okay. N ap mande ke zanmi nou gen Okay, korespondan, jounalis nou gen Okay, fè nou siy pou n konnen egzakteman ki sa k pase Okay. Fè sa kounye a, fè sa kounye a. Nou pral chèche pou n konnen ki sa ki pase. Bon, m wè ensekirite Okay, bon, nou pral gade sa talè pou n konnen sa k pase. Men, antretan, paske m konnen w sou wout, jan n te prevwa fè ti pale a, n p ap kapab, men m pwomèt ke fò nou fè. Fò nou fè l kanmenm. Men, ann ale, komisè Muscadin. Gen anpil moun ki kritike fason ou egzekite misye an. Yo wè nan ou s on nèg ki sou wout la pou ta tabli yon sòt de diktati nan peyi an, kote ke genyen dè òganizasyon ki ta menm mande revokasyon w, paske ou an vyolasyon de la lwa. Se kisa bagay la ye? Pale avè nou. Ban m ba l yon bagay. Ayisyen di w konsa, on ne corrige pas celui qu'on prend, mais on corrige les autres pour lui-même. Nèg ki mouri a, se pa yon politisyen ki mouri. Se pa yon nèg ki fè yon kadejak ki mouri. Donk, fòk, menm ayisyen sa tou, lè aplikasyon strik de la lwa yo pa ka bay rezilta, fòk ou sòti de la lwa pou antre dan la lwa. Donk, la lwa di, si yon nèg fè kadejak, ou dwe arete nèg la, pini nèg la kòm sa dwa selon lajistis. Men si yon nèg fè kadejak, ou arete l, ou mete l nan prizon, gon kòmando nèg a zam ki vini chache l. Ban m pale w, kounye a la, mwen menm kòm komisè gouvènman, ki t ap fè? Donk, nèg yo sòti de, si nèg yo vle atake lajistis, si yo vle atake mwen menm ki se komisè gouvènman, nèg yo vle atake yon Leta. Donk, sa vle di mwen menm fò m ka reyaji a nèg yo. M sipoze ka bay nèg yo ripòs a la hauteur de ses actes, à la longueur de ses actes. Menm jan nèg la ka fè videyo pou jèn gason, li rive bò rivyè a avè li papa w nan tèt li a. Menm jan nèg la ka alèz li kanpe nan lari Matisan an, l ap fè resèt. Menm jan nèg la alèz li ka kanpe nan lari Matisan, li met bal sou moun, menm ti bebe anndan vant pran bal. Bon, pou ki sa k fè nèg sa li menm, se li Miragwàn li etabli gang li, li pa ka mouri. Donk se kite nèg la etabli gang li, lè fini, n a rele anmwe, Miragwàn gen gang, Miragwàn gen gang. Non men. Misye t ap toujou mouri. E se pou m ba l reyèl. Klè a pou nèg. Si yon nèg vle revoke m, yo ka revoke m. Si yo vle transfere m, y a transfere m. Men sof ke m di w nèg, men menm m te avoka, m fè 11 an avoka, menm kè dèske m pa komisè gouvènman ankò, m ap toujou fè chemen m gen pou m fè nan jijman. Mesye, kanta Miragwàn, kanta fè m konfyans, m ap toujou rete simityè pou nèg yo. E m di m kanpe dèyè l, pwen ba. N ap rete simityè nèg yo. Non men, komisè, gen anpil nèg komisè ki estime ke pafwa ou aji an gwo ponyèt, etsetera, e ta sanble pa gen nèg ou pè nan vil la, paske m sonje ou te fouke yon ansyen senatè de la Repiblik. O final, sitiyasyon parèt konplike. Sa k pase senatè, paske gen moun tou ki estime ke travay w ap fè a l te kapab bon, men ta sanble chodyè a bouyi yon sèl bò. Èske se nenpòt nèg ki parèt devan w ki move je w ap foure anba kòd? O gran mo, lè gran remèd. O gran mo, lè gran remèd, m konprann. Sa di kèlkeswa nèg ki parèt la ki pa fin bon moun, w ap sèvi avè l. A, depi nèg la e bandi li ye, li gen zam nan men l, li gen pou l mete popilasyon an ni pwaza, an danje l ap mouri. E se pa youn ki mouri deja, e pa de ki mouri deja, e pa kat, e pa senk. E fè m konfyans, y ap kontinye mouri. Sa mwen ta renmen se youn pou m wè. Men si m t ap voye video, m t ap voye video sou la 4. Bon nèg yo de bandi yo ye, e nèg asasen yo ye. Jodi a la PM nan pa egzante de nèg sa yo. Minis la pa epanye, ou menm ki la ou pa epanye. Pèsonn pa alabri de nèg sa yo. Sof lalin nan ki alabri de nèg sa yo. Sof lalin nan ki alabri de bandi yo. Kay mwen, kay, pa gen yon kay nan, kay nan Pòtoprens, pa gen yon kay nan Matisan, pa gen yon kay nan peyi a ki alabri. Pèsonn pa alabri, sof lalin nan, ni moun ni bèt pa alabri de nèg sa yo. Donk fòk nèg yo merite yon repons alò de ak yo a. Se sa l ye. E m ap toujou di l, si nèg la pa dakò avèk mwen Theriel, men se verite. Donk se menm, se menm ba l Theriel, Theriel, m ap tiye yon inosan menn. Non, jamè pa. Ah, ou pa, non, non, non. Gen moun ki, pa egzanp, gen yon zanmi ki di ke gon nèg ou te tiye, se ta inosan. Donk ou konfime ke w pa nan tiye inosan. Jamè, jamè pa, jamè pa. Yon nèg gen zam nan men l, depi li gen zam nan men l, fè m konfyans, m ap woule sou nèg la. Maten an, mwen te divèje nan yon komin tou piti. Mwayen mwen, mwayen nan, m te enfòme gen yon tit ki sòti nan liy Matisan yo, ki gen zam nan men l, se otorite anba ki ede m. Lè m plonje dèyè misye, m pa jwenn misye. Desann divèje tou prè Tigwav, tout moun ap di w wi komisè gouvènman an te chèche kay sa, m te debake, m t al chache rive sou nèg yo. E se di, m ale san lapolis. M pran ekip pa m m ale. De fason pou pi devan yo pa sezi zam ti mesye yo, de fason pou pi devan yo pa kenbe bak ti mesye yo. Paske lè yo fè nèg yo sa, se tò yo fè nèg yo. Lè yon komisè gouvènman yon kote avèk lapolis, otomatikman li kouvri polisye yo. Vwa ke menm mwen ke m reponn, mwen di wi, je m'assume. Tou reponn, tou reponn kesyon, non, non, tou reponn kesyon sa. Èske se konfime gen 7 ajan ki te avè w ke lapolis nan direksyon jeneral oubyen enspeksyon jeneral ta konvoke nèg yo oubyen pran kenbe bad yo, sanksyone yo? Ou konfime sa? Wi, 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 wi. Wi, yo te sanksyone yo. Efektivman, wi, yo te sanksyone yo, e sanksyon an leve, e yè lendi a. Ah, ok, yo te sanksyone, men sanksyon an leve. Wi, li leve. Non, yo wè presyon popilasyon an tou, epi ou te asime responsabilite w. Men gen moun ki pè tou. Wi, asime responsabilite. Wi, komisè, gen moun ki krent le fè ke fason w ap aji, paske gen anpil nèg k avè w ki pa polisye, donk se lòt sivil ki ame. Krent lan se ke yo pa, yo di ke èske komisè gouvènman sa l pa ap menase la pou l al kreye yon kò ki pa de nèg ke lapolis fòme, men se yon lòt kò ame ke l ap kreye avèk li. Nenpòt kote l pase, kò sa avè l. Ki an deyò lalwa. Ban m ba w, tout nèg ki avèk mwen se polisye yo ye. Tout nèg ki avèk mwen se polisye yo ye. Tout nèg, pa gen yon nèg ki avèk mwen ki pa polisye. Non men ou fèk sot di la ou soti nan zòn prèske Tigwav avèk de nèg, avèk ekip pa w ki pa polisye. Non, non, ekip pa m wi, efektivman. Sa peut arriver. Se pou gen de nèg. Teriel, ban m klè w nèg. Gon bagay ki rele misyon, gon bagay ki rele operasyon. Lè m ap fè operasyon, m fè l avèk lapolis. Ah, men lè w pral an misyon, ou pa ale avèk lapolis. Yes, yes. Bagay yo melanje nan, bagay yo melanje men jan m wè, m ap gade w sou ekran, paske pandan w ap pale avè m la, ou gen yon videyo k ap tounen devan m nan la, m wè ke komisè gouvènman, dayè n pa wè sa souvan, jeneralman, komisè yo se nan biwo yo m konn wè nèg sa yo k ap trete dosye, mwen menm m wè pye w atè a, zam ou nan men w kòrèkteman, sa k pase komisè? Alo, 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 enfòmasyon k kenbe pou ou aktyèlman la, gen 2 bandi ki sot tiye moun Simon, e popilasyon an lage dèyè yo la, e m kwè yo pran moun yo sou boulva 4 chemen an. Ok? Ok, sa vle di. Aktyèlman la boulva tèt anba. Tèt anba se moun ki ta sot tiye moun nan Okay e popilasyon an lage dèyè yo. Bandi, bandi, bandi. Bandi, bandi. Ya, bandi ki Pòtoprens ki tiye 2 moun. Aktyèlman la pandan m ap pale avè w la la, vil la tèt anba, popilasyon an lage dèyè yo. Tèt chaje. Donk se nèg Pòtoprens k al fè deblozay nan Sid. Egzakteman. Men m di w sa deja, kanta Miragwàn ta yo te steryèl. E, ok, tout moun sou emisyon an, m genlè ap yon nèg. Gen misyon, gen operasyon. Mwen menm, m pa fasil fè operasyon, m pa fasil fè operasyon atè. Kèt ou pran lapolis, m al arete yon nèg, bon, yon nèg, yo di ki tiye madanm li, yon nèg, mwen nan, bon, ki pran kadejak, yon nèg ki boule yon kay, yon nèg, men yon nèg ki gen zam nan men l, e misyon m fè sou li, se zam mwen pou m pran, a la hauteur de ces actes m atake nèg la, wi. Èske se lè m atake nèg la, se a boulè wouj, wi, m atake nèg la. Nèg maten m te al veye afè l, an verite, si m te jwenn li, m t ap kite misye atè, wi. M t ap kite misye atè. Paske fò nèg yo bay peyi a yon chans reyèl. Non men, komisè. Sa k ap pase nan peyi a ou pa konnen l. Non, m konnen l, m la, m ap swiv bagay yo. Men, sa k rive, m remake imedyatman aksyon an pase, genyen chèf gang vilaj la, Izo, ki fè yon videyo, ki menase, etsetera. Men gen yon entèvansyon w te fè. Gen moun ki di yo ta renmen pran komisè a omo. Ou mande 500 polisye sèlman pou netwaye vilaj si yo ba w Pòtoprens. Èske w konfime bagay sa a se vrè? Bon, m te di l deja, m pa bezwen repete l ankò, tout peyi a gentan konnen l e m p ap tounen sou bagay sa ankò. Non, komisè! Ou pa vle l fè zen? M klè ak ou nèg, e pwoblèm Matisan se yon radòt li ye, se yon pwoblèm e manke moun, manke moun. Non, ou vle di. Bon, m pa di manke moun. Ah, e komisè a li pa vle di bagay la klè. A di pwoblèm Matisan, pwoblèm moun li ye, nou konprann nou gentan la. Donk, komisè Muscadin, sa m ta pral. M pa di w se pwoblèm moun li ye. Ok? M pa di w se pwoblèm moun. Sof ke m di w, demen maten la, nenpòt nèg ki aksyonè, ki gen volonte pou kwape ti mesye sa yo, w ap desann anba w kwape yo. Paske nèg yo pa anyen. Se mwen ki di w nèg yo pa anyen. Nèg yo pa konn tire, nèg yo pa konn batay. Nèg yo ap tire e sou full otomatik y ap tire. Ok? Ou genlè bon sou men w vre, ase m wè ou di w men ou pa gaspiye bal. Dèk ou bezwen w pran li. Non, m pa gaspiye bal. Ou pa gaspiye l. One shot, one kill. Yon bal, yon mò. Se konsa l ye. Komisè, lè m ap gade videyo sa, m ap gade w sou ekran, teni konba, e m wè gen anpil moun, dè milye moun ki pran lari an siy de solidarite avè w. Gen anpil moun ki di ke yo wè de Muscadin la ki sou wout pou l vin yon kandida. M mèt di sa? Jamè, jamè, jamè. M p ap kandida. Jamè, m p ap kandida. M se yon komisè gouvènman, m ap toujou travay ak kèlkeswa minis ki la, m ap toujou travay avèk kèlkeswa premye minis ki la, kèlkeswa nèg ki la kòm prezidan. Depi yo vle m kòm komisè gouvènman, men m ap toujou sèvi popilasyon an. M ap toujou sèvi popilasyon Okay la, m ap toujou sèvi popilasyon Matisan, m ap toujou sèvi kèlkeswa jiridiksyon nan peyi a. Depi yo vle m, men jou yo pa vle m ankò, yo remèsye m. M p ap rebèl non, m ap di yo mèsi bokou. Kòrèk. M pa t la, mwen te vini yon jou fò m ale, se evidan. Wi, kòrèk. Ou pale anpil bagay. Paske m te di sa nan emisyon yè la, komisè, te gen yon pwoblèm nan zòn Savann Wès, nan zòn Chalon. M remake gen yon ti poz ki fèt la, pa gen tèlman gen krim ki fèt la. Gen operasyon ke w mennen nan zòn sa yo tou? Non, negatif. M pa fè operasyon zòn sa yo. M di w sa deja. Nèg la yo pran yo gen zam nan men yo. Mwen enfòme, m konn ki bò nèg yo, mwen fè misyon sou nèg sa yo. M di w sa deja. Mande popilasyon ni 3 zè pou wè. Mwen nan lari tout lè, 2, 3 zè, 4 zè di maten. Se menm jan avèk kobra m ye. Lè w wè kobra a soti, depi w wè kobra a kite tou l, se nan misyon l ye. Lè nan misyon, dèyè sa l prale a, sa fè l rive l pa jwenn li. Men, li pa pran lari a pou l sonnen. Gras a Dye, m mèt di w ke mwen gen apò minis jistis la, mwen gen apò minis de la jistis avèk mwen. Paske menm si w wè la minis de la jistis pa pale, l pa di anyen, men mesye, bagay la depase lèbòn. Jodi a, pèsonn pa alabri de nèg yo. Èske se pa gen yon ministè nan peyi a ki pou sa k ap fèt la? Pa gen yon enstitisyon nan peyi a ki pou sa k ap fèt la. Menm enstitisyon swadizan dwa moun nan yo, konprann? Menm enstitisyon ki swadizan ki di k ap defann dwa imen yo, pa okipe yo, e blòf. Kòm yo fè sòti krab la, yo fè l. Poukisa w di sa? Ou pa bezwen okipe yo, se yon sòti krab ke yo fè. Yo konnen trè byen ke sa k ap fèt la dwe fèt. Paske yo menm poutèt sa yo pa alabri. Paske moun ki fè sòti krab la, yo pa gen youn nan ki ka pase Matisan. Ou pa kwè m? Wi, se vre wi. Pa gen youn ki ka pase Matisan. Si w ta wè gen youn ki ka pase Matisan, ou ta mèt di bon e se pòt pawòl nèg yo. Oh wi m wè w trete wi m ap kite w ale nèt men gon bagay m pa kite w ale komisè san m pa di w li paske pa bliye ke w ap fè yon travay gen anpil moun ki apresye ki relasyon w etabli avèk yon nèg tankou Jerry Anderson Leconte nan Petit Goâve? Jerry Anderson Leconte? Wi. E se yon tip mwen nan e mwen te kwaze avèk li nan meri Tigwav il y a 2 zan de sa. Oh, bon misye di l ap sipòte w, pase misye gon manda dèyè l, misye se nèg k ap joure komisè omològ ou nan Tigwav, misye pa respekte minis jistis, misye di se avè w l ap fonksyone, fò w pridan, donk misye pa avè w vre. Bon, ou konnen, e popilasyon Miragwàn nan ka temwanye pou mwen monchè. Ok? Ok. Popilasyon Miragwàn nan ka temwanye pou mwen. E mwen pale avèk misye pandan 2 fwa. Yon fwa se te afè Tigwav, lòt fwa se nan meri, nan meri de Tigwav. E la m kwaze misye pandan 2 fwa. Ok? Eben, komisè, m konnen w sou wout la. Mèsi paske w te kanmenm pran apèl la. Ou te, m konprann se avèk anpil emergency pou m te pale ak komisè a, men komisè a di nou li pa kandida. Donk li di l menm depi yon nèg gen zam nan men li, l ap stope l kòrèkteman paske li pa nan arete nèg ak zam. Men èske. Non, simityè. Oh, simityè? Fòk nèg yo, fòk nèg yo bay dyaspora yon chans. Fòk nèg yo bay sosyete sivil la yon chans. Fòk nèg yo bay komèsan yo, antreprenè yo, ekolye, ekolyè yo yon chans. Fòk nèg yo bay popilasyon ayisyèn nan yon chans. Paske nèg yo bezwen jodi a yon nèg ki kapab atake yo à la longueur de ses actes. Menm jan nèg la ka pran lari l, li debake nan yon kay, li pran yon doktè, l al avè l, li mande 100 000 dola ameriken, yo pa ba li l, li tiye doktè a, de menm ke mwen menm tou, si m konn nèg sa a, se Miragwàn li vin kache, fò m ka met grenn nan mouda m si m al pran nèg la. Kèt, komisè, ou genlè pa jwe anba a menm non? Ma ekri w sou WhatsApp. Bon ok. Antouka, mèsi anpil pou enfòmasyon an, men w di aktyèlman la Okay tèt anba. Tèt anba, e mwen di w sa, m fini. Ok? Wi. Eben, Enfòme kou ya. Pa gen pwoblèm komisè, mèsi anpil, epi n a repale yon pwochèn fwa pou n gen plis detay, paske gen lòt kesyon n ta renmen poze w, men m konprann reyalite a. Pa gen pwoblèm, mèsi. Mèsi komisè.